Nou pa janm pa gen sitwon. Ou wè, tout sa yo, m ka keyi nan pye plizyè fwa menm. Gad yon rejim bannann. E konn genyen ki pi gwo toujou. 100% natirèl. Yon agrikiltè pa gen dwa janm grangou nan peyi w non. Pa janm pa gen manyòk, m pa janm pa gen bannann non. M gen dwa gen yon gwo, yon lòt pwoblèm, men grangou a, pwoblèm grangou a nou ka rezoud li avèk tè a. Si nou plante. Agrikilti dwe sispann yon senp slogan. Tout moun se zuzu yo ap fè. Mwen menm m ap montre m ka fè zuzu nan latè. Paske bèl grenn bannann w ap manje lavil la, bèl grenn tomat la, se nan latè l soti. Leti a, kreson an, m pa konnen, kawòt la w ap fè, ou menm w ap di w ap fè bèl bon ti ji kawòt ou, se nan latè l soti. E pa dan lespas, e pa dan lè li soti. M konn gen pwoblèm mwen lakay mwen wi, epi depi m rantre nan espas la, epi m wè ti plant yo, otomatikman m gon koneksyon. Sa m ap di a li ka difisil pou yon moun ki pa abitye nan jaden oubyen ki pa gen lanmou pou jaden konprann sa. Men mwen m gen abitid avè yo, m konn pale ansanm avèk yo menm. Donk imajine w lè w abitye avèk yon bagay konsa, li enposib pou ou pou menm pou pati pou kite l. M gen dwa pa ka fè tout bagay men m di omwen m ap fè yon bagay. Paske mwen se sa k fè m kanpe la toujou. Se lanmou m pou peyi m avan tou. Avni Ayiti depann de Ayisyen. Non pa m se Ruguette Jean e nou twouve nou nan komin Ferye, nan depatman Nòdès peyi Dayiti. Mwen menm se yon fanm k ap fè efò nan peyi a, k ap goumen pou m wè si m ka bay kontribisyon pa m nan mezi ke m kapab. M toujou renmen presize l pou moun yo, mwen pa etidye agwonomi, men m s on moun ki te toujou renmen jaden depi m piti, avèk grann mwen defen Eresta Azemar, ki te toujou montre m chimen latè. Donk, byenke m pa grandi, m pa fè tout primè m isit, donk m te vin ale Pòtoprens, men sèl sa k te toujou motive m lè m vin fè vakans, se espas jaden an. Toutan m poko wè m al nan jaden, se kòmsi m wè m poko, vakans mwen poko kòmanse. M te toujou anvi al Merann, anvi al kote grann mwen gen jaden, al Masak. Pakou pwofesyonèl mwen, se sa m etidye, se mwen gen yon lisans an administrasyon. Answit, mwen etidye syans diplomatik ke m te pran ANDC, Académie Nationale Diplomatique et Consulaire. Answit, mwen se yon bachelier an dwa. Mwen fin fè, m poko gen, m poko soutni memwa m, men m etidye syans jiridik. Donk, pou koz peyi enstabilite tou fè m poko vrèman ka stabilize m pou m soutni memwa m. Donk, jiska prezan, nou la nan fèm agrikòl de Maribawo, n ap fè jaden. Paske, an reyalite, peyi a gen pwoblèm manje. Nou pa ka yon peyi ki esansyèlman agrikòl, epi pou tout biznis nou vle fè, se lòt bagay, men latè a nou neglije l. Se la m te vle bay kontribisyon pa m, ti monnen m te genyen, m te di poukisa m pa fè yon bagay avè l. Byen, avan menm nou rive nan pati sa, ou pale nou de pakou akademik ou, eksperyans ou fè, tou sa. Avan nou rive sou FAM, pale nou de pakou pwofesyonèl ou. Se vre, ou etidye diplomasi, ou etidye dwa, administrasyon, administrasyon, tou sa. E èske ou te fè yon eksperyans nan domèn sa yo? Si wi, kòman sa te ye e ki kote? Bon, eksperyans ke m te fè an 2010, se te nan Palman ayisyen, nan chanm depite a, kòm sekretè teknik. M te fè l pandan 4 an. E aprè, lè m vini nan Nòdès, mwen te fè yon pakou nan OAVCT Wanament lan. E de la etan, mwen te vin ale nan Konsila Dayiti ki twouve l Dayabong nan. Jiska prezan, se pakou m sa. Ok, men pa rapò tout pakou sa yo, petèt tout moun nan lespri yo t ap di, ok, yon fanm konsa pa pral janm al abouti nan agrikilti. Jan w te di nan kòmansman, agrikilti se yon sektè ki vrèman inyore. Donk, moun yo envesti nan tout bagay sof agrikilti paske yo estime ke agrikilti se bagay moun andeyò k fè l. Sepandan, tout sa moun sa yo ki rele tèt yo moun lavil oubyen moun Pòtoprens lan, se tout sa y ap konsome soti dan latè, kite m di an grann pati. Ok, ou te ka petèt fè menm jan ak moun sa yo pa rapò a fòmasyon ke ou genyen. Poukisa agrikilti? Jisteman, mwen menm ki fè m rantre nan agrikilti. Jan m di w la, se pa mwen vin envesti nan agrikilti, men l te gentan nan nanm mwen. Li te gentan fè pati de mwen menm, paske m se pitit peyizan, m se pitit grann mwen, manman m, tout moun sa yo se, lè m vini Ferye, se nan jaden, se chimen jaden an yo te montre m. Se manje latè k grandi m, tout lè m Pòtoprens, m ap etidye, e se toujou y ap veye lè gen machin pou yo voye yon bagay pou mwen, se nan latè l konn soti. Donk, m di, lè m pral fè yon biznis, m te gen lechwa lè m vin p ap travay, epi m di, kite m fè yon bagay. E m te ka achte lòt bagay. M pa vle blese kenn lòt moun ki chwazi envesti nan lòt bagay, nan lòt domèn. Men mwen menm, m te di antanke pitit peyizan e ki twouve l nan plèn Maribawo, ki abite la pou yon tan, poukisa se pa nan latè a, poukisa se pa menm chemen grann mwen te montre m nan? Paske se la m wè karans lan, se la m santi kote yo delese l, yo kòmsi yo meprize sektè sa. M di ban m montre, ban m bay tèt mwen kòm yon egzanp pou montre se pa sèl moun ki pa t al lekòl, se pa sèl moun, se pa sèl moun, se pa analfabèt sèlman jan moun yo konn di a ki ka fè agrikilti. Agrikilti se yon bagay ki nòb. Mwen m plis wè l se yon ar, se yon pasyon li ye ke anpil moun ka fè l, kit ou bèl, kit ou lèd, kit ou gwo, ou piti, ou ka fè l. E answit, se pa yon bagay w ap fè konsa, w ap fè l pou kontribye nan pwodiksyon nasyonal peyi w. E lè w gade kay vwazen an, lè w fè yon feedback de lakay vwazen an, ou wè tout moun ap fè jaden. Lè w gade, ou wè prèske tout anpil espas vèt. Kisa k pase? Se paske yo konnen jaden an, yo konnen enpòtans li, yo konnen enpòtans agrikilti. Donk se sa, m di, olye m al fè yon, m al envesti nan yon lòt sektè ki deja gen pil lòt moun ladan l k ap fè biznis ladan l, m te kab vann diri, pwa, lwil, achte pèpè, fè tout lòt bagay. Men m di kite m mete l nan latè pou m bay, pou m bay, pou m montre, pou m bay yon egzanp ke men sa yon moun ka fè si w envesti nan latè. Donk ak ti fèb mwayen ke m te genyen, m di kite m fè l. E lè m fè l, se yon fason, se yon fason pou m motive lòt moun. Kit ou gen, sitou moun ki gen gwo lajan nan men yo nan peyi a, di men kisa nou ka fè. Si nou met men ansanm, si nou ankadre peyizan yo, si nou mete men nan agrikilti, nan 5, 10 an, moun p ap grangou. Ou ka gen pwoblèm pou yon bèl machin, ou ka gen pwoblèm pou yon bèl kay, men plat manje, pwoblèm grangou sa ke nou gen nan peyi a la, se paske nou meprize tè a. E se sa k fè mwen menm, m di kite m anbrase l, kite m retounen nan latè, kite m pran chimen zansèt nou yo kòm modèl pou mwen ak kisa. E jiskaprezan, m poko janm desi, m poko janm regrèt menm ke m te pran chimen sa. Epi m santi m alèz ladan l tou. Nou ka dekouvri pasyon e lanmou ki lakay ou pou agrikilti. E se yon bagay jan w di a tou, tout Ayisyen ta sipoze gen nan li, paske san agrikilti, san tè a, nou p ap ka manje. E si pa gen diri, si pa gen bannann, si pa gen yanm, nou p ap ka kenbe vre. Li evidan, se yon sektè ki ta sipoze jwe yon gwo wòl nan sosyete pa nou an. Ok, men kounye a, FAM, kote ide k dèyè FAM nan soti? Ou te ka toujou lanse w nan agrikilti, men ou te ka fè l petèt jan tout lòt moun yo ap fè l, jan paran w oubyen fanmi w ap fè l, men w deside lanse FAM. Ide k dèyè FAM nan, jan m ka di w, se ou pa konn wè lè w rete, ou pa vrèman gen twòp bagay w ap fè, epi ou kòmanse, ou di kite w kòmanse, byen ke m ap kòmanse nan agrikilti, se o kòmansman m potko menm plante, se prepare nou te konn peye prepare plantil pou nou vann. Eskize m wi, fò m di FAM, se Ferme Agricole de Maribaroux. Ferme Agricole de Maribaroux, egzakteman. Donk, au fur et à mesure ke m ap wè, m ap jwenn angouman, m ap jwenn, kòmsi m kòmanse, epi m di kite m kòmanse plante. M potko menm gen anpil sitwon sa yo. M te kòmanse avèk seriz yo, se seriz yo m te plante dès le départ. Epi m ap jwenn kòmsi m gen yon bagay ki ap atire m plis. Chak fwa mwen, se kòmsi yon leman k ap emante m, kòmsi k ap di m fè plis, fè plis. Epi m ap, m kòmanse m ap plante sitwon. M te ka al plante diri, m te ka al plante lòt bagay, men m te plis wè nan kesyon fwi a. E piske tip de tè kote nou ye a se yon tè foudòch, donk li te plis apwopriye, li pa tè lagon, li te plis apwopriye avèk jan de aktivite sa yo. Nou konn plante manyòk, nou plante, nou konn plante pistach, nou gen anpil kilti ke nou fè la. Menm si w wè se sitwon yo, se pa bannann ki rete, m konnen gen kilti, se kilti de kout dire yo ye, donk yo pa rete otomatikman ou fin rekòlte yo, donk yo pa vrèman la ankò. Donk, se kòmsi m gon bagay k ap atire m. Mwen m pa vrèman ka eksplike l. Se wè m wè m, m wè gon bagay k ap di m fè plis, rete nan latè, rete nan sektè ke m ye a. E otan de fwa ke m ap gade jan imilyasyon ke konpatriyòt nou yo ap pran nan Repiblik Dominikèn, e le pli souvan se nan jaden, lè yon moun travèse an Repiblik Dominikèn, se pa dèyè yon biwo le pli souvan w al chita, se nan jaden, se nan latè y al bay jounen w, y al bay jounen yo. Donk m di poukisa m pa fè l, pou m ankouraje lòt moun, pou m ka bay, non sèlman bay moun travay tou. M gen dwa pa ka, poko ka bay anpil moun travay, men se ide a sa, pou m wè de, pou FAM tounen yon grand antrepriz agrikòl, kankou yon, pou l tounen yon faktori epi pou dè dizèn de moun ap rantre vin travay, jèn kou granmoun, jèn fanm, jèn gason, se sa ide a ye. Donk avèk fèb mwayen ke m genyen jiska prezan nou poko ka ateri avèk jan avanse rapidman, men lide a se sa. E depi prè de 5 an se de agrikilti mwen viv. Donk Ruguette lè w wè k kanpe jounen jodi a la, ou gen, ou ka parèt la epi w wè se travay m ap travay, m pa gen lajan ase lajan pou m ta ka peye tout moun. Se mwen k mete men le pli souvan. Donk ou ka wè m ap netwaye dèyè plantil mwen yo, gen anpil moun ki konn parèt yo wè sa, ou ka wè m ap netwaye pye bannann. Donk lè m, tankou jodi madi a la, si m pa t gen randevou ansanm avè w, ou t ap wè m ouvri baryè FAM nan la, epi m ap fè pwomosyon, moun k ap pase al nan gran mache a, paske jodi a se jou mache ferye, ou t ap wè yo ka jwenn yon rejim bannann, yo ka vin achte sak sitwon yo, kin sitwon yo an kantite. Donk mwen menm, m rete nan sektè la, paske non sèlman m gen lanmou pou li, men m wè nesesite a. Paske tout sa w ap konsome, jan w te di a, yanm nan se nan latè l soti. Tout sa w ap konsome, kawòt la, whatever, tout sa w ap manje prèske, se nan latè l soti. Donk nou pa ta sipoze neglije sektè sa ditou. M panse se yon sektè ki merite plis ankadreman ke sa nou jwenn. Nou konnen sitwon, pa gen anpil moun ki vrèman fè l a grann echèl, malerezman nan peyi a. Lè w te kòmanse, kijan sa te ye, sitou pou te jwenn plantil, e pou fè l nan nivo ke ou te vle fè l la? Pou m kòmanse, m te gen yon frè m, Stevenson Casimir, ki agwonòm, li etidye nan seminè Lenbe a. Aktyèlman la, li twouve l nan peyi Brezil. Donk, men se avè l. Paske mwen menm, jan m di w la, m pa etidye agwonomi, mwen jis gen ide a, m jis gen pasyon an. Men fò m te gen de teknisyen agrikòl, ou konprann, ki pou de pwofesyonèl ki pou te ede m. Donk se frè m nan ki te kòmanse ansanm avè m e pa la swit, m pral vin jwenn lòt agwonòm ki deside vin kòmanse ap prepare plantil pou mwen, ou konprann? Epi n ap vann plantil yo, n ap fè pwomosyon pou yo, e n ap, epi nou pral vin ap plante. Ti mwayen ke n ap rantre atravè plantil yo, nou vin ap plante, n ap peye prepare tè, fè tout sa. Paske jan m di w la, se grès kochon an k ap kuit kochon an, nou pa gen gwo nan men nou. Donk sa nou gen, sa nou vann nan, se la nou tounen, nou tounen envesti l ankò. Ok, m panse nou pral eseye fè yon ti eksperyans nan jaden an. Bon, nou ka. Pou m kòmanse, premye sa nou plante nan FAM se te seriz yo. E seriz yo, m plante yo avèk men pa m paske m te di fò m fè eksperyans, m ta renmen si avèk men pa m, si m plante yon bagay, e èske l ap donnen? E m pa regrèt, byen ke m pa agwonòm, yo te montre m tout sa pou m fè. Frè m nan Stevenson Casimir, jan m di w la, te montre m tout sa pou m fè. Agwonòm Stevenson Casimir. Donk m plante yo. Nou konn gen plizyè rekòt seriz la. Kounye a la, yo fin donnen, kounye a yo pral fleri. Ou konprann? Gen plizyè machann konn ap vin achte seriz sa yo lè w wè y ap donnen la. Ou konprann? Ou te pale de seriz la, ke ou te plante avan, e la nou wè bannann, de bannann yo, ou ta pral plante pa la swit oubyen se ansanm avèk seriz yo? Non, nou plante seriz yo avan, e aprè nou vin ap plante sitwon. Sitwon nou te vin plante. Se aprè sitwon yo, epi nou vin ap nou vin ap eseye bannann. Sa vle di n ap gade pou nou wè kisa tè a ka fè. N ap eseye tè a. Donk nou vin plante bannann. Nou plante papay. Donk fò m di w anvan, nou te gen nan mitan chak pye bannann, chak pye sitwon nou te gen papay. Nou te gen yon, se sechrès ki pral vin fè apre premye rekòt, dezyèm rekòt nou vin pa ka kenbe l, nou wè y ap mal donnen, y ap donnen tou piti epi nou vin koupe yo. Se sa. Lè w gade bannann la a, men tout sa yo se bannann. Tè a renmen bannann anpil. E se sa fè nou pral nan espas kote nou te gen manyòk la, nou pral divèsifye l. Nou pral melanje l ant bannann e manyòk paske nou wè tè a renmen bannann anpil, anpil, anpil. Gade tout bannann yo la. Donk nou toujou gen bannann n ap vann. Se sa nou pral plante plis bannann. Nou pa janm pa gen bannann menm. Depi w bezwen bannann nan FAM, vin achte. Èske nou wè bagay la? Bannann fam. Bagay ki lou wi, 100% natirèl. E sèl avantaj sa nou gen nan fam. Pa gen bagay òganik la? Non, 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 pa gen bagay chimik la menm. 100% òganik. Fò m di byen, sa, fanm fè m kado bannann. Mèsi bokou. Dakò. Bon fanm vin konsome lokal, si bon. E ou p ap regrèt. Gade yon rejim bannann. E konn genyen ki pi gwo toujou. Wè. Wè, ou pa wè jan. M rekòlte nan tout deja wi. Wi. Ebyen yo chaje, yo chaje sitwon la. Egzakteman, toujou gen sitwon pou n ap vann. Paske pandan w ap rekòlte, gen ti piti, gen mwayèn. E si w wè, talè la ou pral wè y ap fleri, wè. Donk se sa fè menm sitwon se yon bagay ki frajil, ou pa ka voye nenpòt moun vin rekòlte l. Wè. Oh, sa k fè sa? Paske moun nan, nenpòt moun, pandan, imajine w li gen ki konn ap fleri, ti flè a, li menm li frajil, pandan moun ki pral rekòlte a, ki pa abitye avèk sitwon an, premye sa k nan tèt li se sitwon ki gwo a pou l al rekòlte, epi pandan l pral rekòlte l, li bliye lòt ti flè yo k ap fleri a, li bliye ti piti yo, li bliye ti mwayèn yo, yo ka mouri. Donk se bagay ki trè delika, sitou nan rekòt la. Donk lè w wè nou di w nou pa janm pa gen sitwon. Se kòmand moun nan depi l plase kòmand li wè, tout sa yo, m ka keyi nan pye plizyè fwa menm. Donk. Nou pa keyi sitwon mete la. Sa vle di moun nan fè kòmand li, epi kounye a la nou rekòlte pou li, pou l jwenn sitwon l tou fre. Paske toujou gen sitwon la. Toujou gen sitwon. Paske se chak 3 mwa. Chak 3 mwa l fleri. Sa ka rive w pa reyisi tout ti sitwon yo. Sa depan de jan sechrès la ye, mank de swen tou dèfwa, ou konprann? Jan sezon an ka ye. Men w ap gen sitwon chak 3 mwa. E kounye a, kòman sa ye pou vann la? Pou vann nan, se anndan la menm moun yo vin achte l oubyen m voye sitwon ba yo. M ap pale w de kliyantèl la. Èske se yon kliyantèl lokal oubyen yon kliyantèl depatmantal? Ok. Wè, m ka di, m gon kliyantèl nasyonal, paske sitwon al vann tout kote. Sitwon an, gen moun Jakmèl, yo konn di m depi m fè l rive Pòtoprens pou yo. Sitou anvan ensekirite a, yo menm yo vin rekipere afè yo, vin rekipere machandiz yo. Ou konprann, se konsa, whatever kote moun nan ye a, depi m ka fè l rive nan yon pwen fiks pou li, li vin pran sitwon l. Donk, moun lokal achte l, sa vle di moun Ferye, Fò Libète, tout kote achte sitwon an, achte sitwon nan fam. M pa chwazi moun pou m vann sitwon. Bon, m gen moun la ki nan entènasyonal la ki gentan ap kontakte m, y ap di m kijan m ka fè pou m ogmante pwodiksyon an, epi pou yo menm pou yo achte nan men m. Sa vle di pou yo achte pa kontenè, ou konprann? Yo fè. Ok, e kounye a, w ap fè yon, ou pale de pa kontenè, donk, e petèt ki vizyon sa, pou ki lè l ye, oubyen ki pi gwo defi w ap fè fas avè l, petèt ki ka ralanti yon tèl vizyon? Wè, pi gwo defi nou menm n ap fè fas avè l, ou pa ka pale de agrikilti san w pa pale de dlo. Ou konprann? Sa di se dlo pou nou genyen an kantite, dlo pou nou genyen a gogo. Paske gen moun ki konn tande, ok, nou nan plèn nou nan Maribawo, men se pa, kanal la pa tou pre nou, fò m pote presizyon an pou sa, pou moun yo. Sa vle di otomatikman moun nan panse w nan komin Ferye, li panse kanal la se tou pre w ka benefisye dlo kanal la, fanm pa ka benefisye dlo kanal la. Pou nou ta benefisye dlo kanal la, m gen enpresyon se menm envestisman, menm lajan, menm enèji, menm lajan ki te mobilize a pou yo te fè kanal la, se li menm pou yo ta fè, pou yo fè soti, kanalize dlo a pou l monte anwo Ferye la. Gon bèl pakou, se anba, jiska anba lè w prale nan zòn Bedou yo la, nan zòn Masak yo. Donk menm si w wè fanm twouve l nan komin Ferye, men nou pa, dlo kanal la pa ka rive la vre. Donk olye de dlo kanal la, Pito nou menm nou ka fè yon bagay ki mwens, nou fouye pwi. Altènativ la se? Se pwi. Epi pou nou pa depann de kabiran, pou n ap achte ti galon gaz, ou konprann, chak vire tounen. Dèfwa lè gaz monte, lè gaz desann, nou se premye moun ki afekte. Donk nou ka itilize enèji solèy la, jan prezidan Jovenel te konn di, tè yo la, solèy la la. Donk fò w wè la, depi w parèt la 7, 8 è, solèy gentan leve. Donk nou t ap gentan gen dlo agogo la. E, e kounye a, palan de dlo agogo, e kijan w fè pou awoze, paske w pale de imidite genyen, men. Ok, nou te gen, lè nou te fenk kòmanse, fò m di nou byen, mwen m pa t gen plan, nou pa t gen plan pou nou te fè agrikilti jan n ap fè l la, kòmsi tankou yon biznis. Ou te ka plante kèlke pye fwi, tankou ou ka gen pye mango, kèlke pye sitwon. Men lè nou vin ap itilize l, kòmsi n ap fè l nan echèl sa n ap fè l la, donk pwi a nou te genyen, ti pwi a nou te genyen, li pa koresponn. Se yon pwi 4 pous nou te genyen. Li vin pa koresponn, fò nou ta gen yon pwi 8 pous k ap ponpe dlo epi pou l gen yon sistèm, yon enèji solèy, yon ponpaj solè ki nòmal sou li, ki pou ap bay dlo a, ki pou ap bonbade jaden yo avèk dlo la. Ou konprann? Se lè sa ou t ap wè tout plant fre. Ki fè w wè yo plizoumwen la, se ti lapli a. Ou konprann? Paske nou menm se avèk yon motè n ap awoze. Se avèk yon motè n ap achte gaz. E depi lè gaz la, e kabiran sa monte sou mache a la, li pa janm desann. Li pa janm desann vrèman. Nou deja konnen kijan peyi a ye. Sa k monte, difisil pou desann. Li difisil pou desann. Donk nou menm ki nan fam, nou se premye moun ki sibi de enstabilite nan peyi a. Ok, men kounye a, si petèt ou ta ka fè yon estimasyon, sitou ki gen rapò avèk kantite enèji ou sipoze genyen pou pwodui nan fam, kisa l ta ka ye, e nou konnen kòman reyalite a ye malerezman an Ayiti, anpil fwa moun ki gen volonte a, e pa li ki gen mwayen ki disponib lan, e èske ou menm ou ouvè pou petèt yon patenarya, pale nou de estimasyon o preyalab de kantite enèji ou bezwen, epi èske ou ouvri pou petèt yon moun ki di, oh, gad, mwen renmen pwojè sa, m ta renmen petèt envesti ladan l. Nou menm, nou trè ouvè, nou prè pou n kolabore. Nou p ap kolabore avèk nenpòt ki moun. Jan m di w la, se fam, se dè nwi e dè jou de sakrifis li ye pou nou. Donk, ou wè chak plant sa yo, nou konnen yo tankou se te pitit vant nou. Donk, se sa fè nou pa ka kite moun vin pran pwojè a daso nan men nou. Nou prefere, olye nou ale vit, epi pi devan, li pral kraze, ou pral tande nou tonbe nan pwoblèm avèk lòt moun. Si nou pa ka jwenn moun ki onèt, vo mye n ap prale yon pa de pa. Men si tout fwa, kòm nou konnen, se pa tout sitwayen ayisyen ki de movèz fwa, yon moun ki prè pou l kolabore ansanm avèk nou, ki renmen pwojè a, ki ta renmen ide fam yo rive lwen, sitou nan kesyon agrikilti, donk yo kapab kontakte nou. Nou prè pou nou fè patenarya legal ansanm avèk yo. Dayè, FAM se yon antrepriz legal ki peye DGI nòmalman, ou konprann? Donk nou pa gen pwoblèm pou sa. Paske jan moun yo konn di a, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ou konprann, yon sèl dwèt pa manje kalalou, men m panse si 5, 6 moun ki gen de bòn volonte, ki pa nan ipokrizi, ki pa bay kou nan do, deside met men ansanm avè nou, nou menm nou trè ouvè. M t ap di l talè a, e petèt dènye bagay yon fi petèt te ka panse a li, sitou moun ki gen nivo edikasyon, se agrikilti. E kite m mande w kesyon sa, kote w wè tèt ou nan sektè sila nan 5 an? Wè nan 5 an, mwen menm, jan w wè baryè sa lè w te ouvri w rantre a, mwen nan 5 an, m wè dè dizèn de moun, dè santèn de moun, menm si se pa nan sèlman espas sa non, pou n jwenn lòt tè. Pou n jwenn lòt tè Leta ka mete a dispozisyon nou, oubyen dè gwoup sitwayen ka mete a dispozisyon nou, nou menm nou vin, FAM vin achte tè sa yo pou nou ka elaji kad la, pou nou ka fè plis jaden. Se sa m wè. Lè sa nou p ap rete sèlman nan sitwon non, nou ka rantre nan diri, nou ka di n ap fè yon chan mayi, n ap fè yon chan patat, n ap manyen tout. Se konsa nou mete l. Pou nou bay moun travay, pou moun ap manje, ap met lajan nan pòch ou apati de sa k soti nan latè. Enteresan. Talè m te wè yon moun ki t ap sakle espas la. Èske nou gen plizyè lòt moun ke nou bay djòb apa de saklaj, tou sa? Egzakteman. Nou vin pa ka, pou n kòmanse, nou te gen plizyè anplwaye. Men jan peyi sa ye la, jan w wè tout moun ap pran kou a, se menm jan n ap, fanm ap pran kou tou. Donk se rezistans n ap fè pou n kenbe. Donk nou pa ka kenbe anplwaye a 24 sou 24 la, ou konprann? Donk moun nan, lè nou gon travay pou n fè, nou rele l. Nou rele moun nan vin sakle, lè se peryòd n ap rekòlte tou, sa depan de kantite kòmand nou genyen an, nou gen moun nou di, ah, nou peye jounen an vin fè l. Ou konprann? Men gen moun, nou gen 2 anplwaye ki stab la chak jou. W ap jwenn yo la si w vini, menm si ou pa te jwenn mwen, ou ka jwenn moun fè w vizite. Ou pa bezwen, m pa bezwen la. Kounye a la, si se mwen moun nan bezwen pale, si l bezwen rankontre madam Huguette Jean, lè sa l ap la. Men w ap toujou jwenn moun la ni solèy kouche ni lajounen. E kounye a, lè pa egzanp ou fè fas avèk defi yo, kijan ou eseye, kisa ou eseye fè pou simonte yo? Sitou avèk pwoblèm dlo ki pa an kantite, fèb mwayen ki genyen, donk, kisa ou fè pou kenbe fanm, pou kenbe fanm kote douvan? Enben, ou a kesyon sa, m ap reponn li trè senp. Ou wè lè yon manman gen, yon manman te mèt gen 10 pitit, li pa gen lajan, li p ap janm dakò pou l kite yo mouri grangou. Enben se sa k fè m di w ti plant yo, m pa pran yo alalejè. Donk la, lè m rantre la, m wè la fennen, m wè chan sa fennen, kisa m fè otomatikman, m mèt pa t gen anpil kòb, m achte kabiran epi m mobilize moun pou nou fè, pou nou netwaye, pou nou awoze, ou konprann? Nou mete nan motè, se 3 jou n ap fè, sitou lè pa gen lapli, sezon pa gen lapli menm. Paske m pa dakò yo mouri, se tankou se te, e tankou pitit mwen yo ye la. M pa konn si w konprann non, se pa yon bagay kòmsi yon moun m annik fè yon jaden epi m lage l lè m vle pase m pase. M konn gen pwoblèm mwen epi m parèt, m gen, kòmsi m konn gen pwoblèm mwen lakay mwen wi, epi depi m rantre nan espas la, epi m wè ti plant yo otomatikman m gon koneksyon. Sa m ap di a li ka difisil pou yon moun ki pa abitye nan jaden oubyen ki pa gen lanmou pou jaden konprann sa. Men mwen m gen abitid avè yo, m konn pale ansanm avèk yo menm. Donk imajine w lè w abitye avèk yon bagay konsa, li enposib pou ou pou menm pou pati pou kite l. E se sa m fè de chwa ki ke anpil moun pa te ka pa fè. Lè Biden vini, pwogram Biden vini, m te gen le chwa. M te ka di m al fè wout mwen. M konn rete la, zanmi m, de zanmi m, fanmi m ap di m ba yo fè Biden pou mwen. A Huguette, ou ka al evolye, ou pa menm jwenn, ou pa gen travay nan peyi a. M konn parèt la, m di waw. Sa m pral fè? M konn lage kò m la m tonbe kriye wi. M di si yon jou m leve epi m ta gade la m wè tout plant sa yo disparèt epi y ap seche, y ap fennen, moun ki te ka pran swen yo, paske mwen se sakrifis m fè pou m kenbe yo an vi la. Yon moun ki pa renmen yo, ki pa konn enpòtans yo, se lajan y ap jis wè, jis touche lajan chak mwa. Sitou si pa gen yon koudèy atantif sou yo. Donk m di m ap rete nan peyi m pou m goumen. Petèt gen moun ki ka di m, yo ka menm twouve sa bizar pou yo. M te ka al fè bèl ti fim, bèl moun mwen ap fè chèlbè menm jan avèk tout moun ap fè l wi. Donk se lanmou m pou agrikilti epi lanmou m pou peyi m. M gen dwa pa ka fè tout bagay men m di omwen m ap fè yon bagay. M ap bay tèt mwen, m ap montre moun ki gen lajan nan peyi yo, moun mèt peyi yo, kisa yo ka fè. Paske mwen se sa k fè m kanpe la toujou. Se lanmou m pou peyi m avan tou. M di, paske lè m gade m di kèt, kòman m fè mwen menm pou tèt pa m, pou m wè itilite yon jaden, pou m wè enpòtans yon jaden. Yon agrikiltè pa gen dwa janm grangou nan peyi w non menn. M poko janm grangou la non, m pa janm pa gen manyòk, m pa janm pa gen bannann non. M gen dwa gen yon gwo, yon lòt pwoblèm, men grangou a, pwoblèm grangou a nou ka rezoud li avèk tè a. Si nou plante. Paske mwen m lontan lè grann mwen t ap grandi m, manman m yo, m pa t janm konn grangou non. Se Pòtoprens, lè m ale Pòtoprens al etidye Pòtoprens m konn sa k rele grangou nan vant non. Paske nou pa janm pa gen diri la, menm si rekòt fini, nou gen diri, nou gen gonbo a, nou gen pwa la, pwa kongo, pwa nèg la. Donk nou te gen dwa pa gen gwo lajan men pwoblèm grangou a l pa t poze la konsa. Donk se paske nou gon, nou fè yon refi kategorik pou sektè agrikilti la, epi tout moun se zuzu yo ap fè. Mwen menm m ap montre m ka fè zuzu nan latè la. Mwen m ap fè zuzu anndan jaden m la. Lontan yo te konn fè w pè pran foto, tankou m te konn, lè m te timoun yo di, o, lè w pran foto nan flè oubyen nan plant, yo di w konsa, o, se kabrit ou ye. Tout sa se de mantalite ke nou dwe retire lakay nou. M ka fè bèl zuzu m la tou, ey. E se sa k fè mwen, m pran plant mwen yo kòmsi se te yon timoun yo te ye, m ap poste yo, m ap fè enteresant avèk yo. Wi, paske se pa sèlman moun sal jan yo vle fè moun konprann, oubyen moun m pa konnen ki ka fè jaden. Tout moun ka fè jaden. Jenn fanm, jenn gason, medam pandan w ap fè bèl ti foto sou TikTok, ou ka pran yon ti pati, nou de, twa, kat, nou ka mete nou ansanm. Nou ka mete nou ansanm, nou envesti ti lajan sa yo nan latè. Nou fè yon chan manyòk, nou fè yon chan mayi. Ou pa oblije rete nan sitwon an. Nou fè yon chan bannann. Men mete men nan yon bagay. Fè yon bagay mezanmi. Paske grangou nan vant pa dous. Tout sa w tande chèlbè w te ka chèlbè depi w grangou. Depi w grangou kòmsi w kòmanse santi menm may ou, ou kòmanse santi w pa alèz. Nou pa ta oblije tout sa n ap manje tou pou se nan lòt peyi. Kote tè a? Jan prezidan Jovenel te di, èske l pa la? E pa politik m ap fè non, men tè a la. Si nou gen tè, nou gen dlo, nou ka ekstrè dlo a nan tè a. Nou ka fouye pui. Agrikilti dwe sispann yon kesyon de yon slogan, yon senp slogan. Lè moun nan bezwen pran pouvwa, li pran peyizan non peyizan, li monte chodyè a sou non peyizan. E depi l fin pran pouvwa, li santi pye sa k te vini nan zèb la, pye sa k te vini nan labou a, li pa ka tounen ladan l ankò. Li santi se sèlman nan biwo l li ka rete l ap friz. M pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap friz. Men omwen fò w sonje sa k te, fò w sonje sa k ap, moun k ap mete manje sou tab ou a. Paske bèl grenn bannann w ap manje lavil la, bèl grenn tomat la, se nan latè l soti. Bèl grenn leti a, kreson an, m pa konnen, kawòt la w ap fè, ou menm w ap di w ap fè bèl bon ti ji kawòt ou, se nan latè l soti. E pa dan lespas, e pa dan lè li soti. Donk, agrikilti pa ta dwe nan eta sa nan peyi a. Si nou tout te angaje, nou te regwoupe nou, nou te di n ap ini nou, nou di fwa sa, se raseta. Nou p ap kite pou se manje nan vant nou, sa k ap rantre nan vant nou, pou se yon lòt peyi k ap pwodui l pou nou. Mwen m pa fè politik, m pa renmen site non lòt peyi, ou konprann? Paske yo menm yo chak gen kilti, yo gen politik pa yo, gen kilti pa yo. Se nou menm, pwoblèm nan se nou. M p ap lage chay sou lòt pèp. Pwoblèm nan se nou, se nou k pou revòlte, se nou k pou pran konsyans. Se pa moun ki pral fòse w pran konsyans de eta peyi w, de kondisyon w ap viv la. Èske w panse agrikilti ka retire peyi a nan sitiyasyon ke l ye a, sitou ekonomikman? Ekonomikman, agrikilti la se yon pilye li ye pou peyi Dayiti. Si nou vle, Leta an premye lye, paske mwen menm m konnen gen Leta. Gen dwa sitwayen yo, gen dwa otorite yo, oubyen gwoup de moun, oubyen yon pati nan yo, pa chwazi, ki san konsyans, pa chwazi fè sa ki nesesè pou yo soti peyi a nan sa li ye a. Men m konnen si nou tout nou ta di, nou fòme yon feso pou nou fè agrikilti a grand echèl, pou n ap bay moun travay, pou n ap plante, pou n ap gen manje an kantite, pou n ap menm ekspòte nan lòt peyi, Se t ap yon gran pa l t ap ye pou peyi Dayiti. Wi, se t ap yon gran pa. M kwè nan sa. Men kisa w panse Leta ka fè nan ka sa? Pou l nan nivo sa, se si Leta gen wòl a jwe. Ki wòl ou panse Leta ka jwe nan agrikilti pou pèmèt aske li rive nan nivo w di a? Ebyen, gon bann tè, lè w ap gade nan Nòdès, Nòdès vyèj wi. Sa se Nòdès m konnen. Men gen anpil lòt kote lè w ap gade, ou wè chan yo rete yo p ap fè anyen nan yo. Leta se li menm ki gen kontwòl tout bagay. Li ka itilize menm jan l ap pran tè sa yo bay lòt sitwayen, bay lòt gwoup moun pou fè yon seri de bagay. Yo ka eksplwate teren sa yo. Yo ka pran dè mezi adekwat epi pou y ap fè, ankouraje lòt moun tou, lòt moun ki deside rete nan domèn nan. Leta ka fè sa. M pa wè se yon bagay ki konplike non, si gen volonte. E sitou nou se yon peyi esansyèlman agrikòl. M pa wè sa se yon bagay ki difisil. Alò m pa konnen. Se volonte a pou yo genyen dabò, se konsyans lan. Olye dèfwa y ap pran kòb al sere nan lòt peyi, oubyen al envesti l nan lòt peyi, envesti l nan peyi w, envesti l lakay ou. Paske lè w tande, ou mèt tande de sa w te ka tande, w ameriken, w kanadyen, se toutotan w ap byen mache. Kou w fè yon tenten la, ou gentan ap chèche peyi dorijin ou, y ap chèche kote w te gen yon gran grann ou ki te soti nan yon lòt peyi pou yo di a sa se peyi dorijin ou pou yo depòte w ladan l. Ou vle di lakay se lakay? Lakay se lakay monchè. E kounye a, kisa w ap di a jèn ki malerezman ki pèdi santiman dapatenans yo? Pou yo menm, Ayiti se yon espas de tranzisyon. Jis fèt la, men destinasyon an se yon lòt peyi. Kisa w ka di a jèn sa yo? E anpil fwa ki inyore envesti yo nan peyi a tou. Mwen menm, m pa ka fòse yon moun rete Ayiti. M pa ka fòse w. Men m panse, si jenerasyon k ap vini yo, si yo ta aprann konnen sa k lakay yo, konnen enpòtans lakay yo, e m panse se yon bagay ki dwe fèt depi nan lekòl e depi nan fwaye yo. Kòmsi lè w ap fòme timoun nan, lè w ap pale avè l, pa pale avè l kòmsi pou w ap prepare l pou lòt peyi. Kòmsi tout sa w ap di l, ou di l mal de peyi l la. Kòmsi ou ka wè moun nan, li, pa egzanp, li nwa oubyen li gen pitit, l ap di l gwo nen. Epi lè l wè l ap gade foto oubyen l ap gade tele, li montre yon admirasyon eksesiv pou lòt nasyon yo. Donk se aprann moun yo, timoun yo. Se pa yon bagay ki pral fèt konsa, konsa non, se depi nan lekòl yo pou y ap konsyantize timoun yo sou enpòtans lakay yo. Lè w envesti lakay ou, lè w gen lanmou pou lakay ou, lè lakay ou pwòp, se bèl bagay. Tankou mwen menm, se yon bagay ki nève m, lè m wè kounye a la, se kounye a yon seri de otorite ap fè foto kote y ap netwaye, kote y ap ranmase fatra. Mwen m wè se yon aberasyon, se yon bagay ki san sans. Lakay ou, antanke premye sitwayen komin nan, antanke majistra oubyen antanke depite, m pa konnen. Se lakay ou pou ta sipoze fatra, nou pa ta dwe rete nan faz sa toujou. Pou se kounye a pou lòt etranje ap vini y ap fòse nou netwaye fatra, pou n ap fè mobilizasyon pou fatra. Mwen bagay sa yo, mwen m wont yo wi mwen menm. Pandansetan m wè kounye a, yo fyè pou y ap fè foto devan fatra. Sa k fè w ka gen fatra konsa? Se paske w pa t janm netwaye lakay ou, ou pa t janm pran. Donk, nou nan, m wè nou nan dènye etap la. Men m wè tout n'est pas perdu, tout n'est pas encore perdu. Nou ka ranmase eskanp figi nou depi nou di non, sera seta. Nou ap konsyan, olye nou chita tout jounen ap pale de lòt, de bagay sipèfli, de bagay ki pa chita sou anyen. Lè de twa moun, de twa jèn chita, an nou reyini nou sou, an nou chita sou yon pwoblematik. Ou konprann? Pou n ap di, kisa ki pwoblèm ki gen nan tèl komin, nan zòn pa m nan, nan katye a. Se sa m panse l ta dwe ye. Pou yo pran konsyans. An rezime, ou vle di, avni Ayiti depann de nou. Avni Ayiti depann de Ayisyen. E lè m di Ayisyen, kit Ayisyen ki la an Ayiti e kit Ayisyen ki nan dyaspora a. Paske yon moun, yon moun ki, yon Ayisyen ki, gen anpil moun, gen anpil dyaspora k ap pale ansanm avè m, y ap montre m fristrasyon, y ap pataje fristrasyon yo avè m, lapenn yo. Genyen ki di, Rigèt, m fin travay, m ta renmen tounen nan peyi m. Men yo pa ka tounen. Donk men m panse yo menm tou yo gen kontribisyon pa yo. Se pa chita plenyen sèlman an prive oubyen an sekrè, men fò yo mete men nan batay la. Paske Ayiti se nou menm, yon lè ou ta renmen vin fè vakans, menm si w fè 10 an nan lòt peyi, ou ta renmen vin fè vakans, ou ta renmen gen yon ti espas konsa. Mwen sa byen regret, sa se byen regretab. Lè m ap reflechi, m ap gade mouvman gang yo k ap anvayi peyi a. Donk m santi m menase. M konn ap poze tèt mwen kesyon, èske jan m vini la chak maten, gen de fwa 8 è, 10 è di swa, 11 è di swa konn bare m la, èske m ap ka fè l toutan? La a m ta renmen otorite yo pran konsyans. M ta renmen otorite yo pran konsyans paske gen moun la nan Lartibonit ki t ap viv ti vi yo konsa, se te chak jou yo leve al nan jaden fè ti kòb yo voye pou pitit yo k ap etidye nan lòt peyi, k ap etidye nan lòt peyi oubyen k ap etidye Pòtoprens. Men kounye a la, yo pa ka, yo pa fouti non al nan jaden sa. Se gang ki anvayi. Donk pwoblèm gang nan se yon pi gwo pwoblèm li ye. Gang k ap anvayi peyi a, k ap fè moun kouri. Bon, se byen malere, ann espere ke, bon, ann rete konfidan ke bagay yo p ap rete konsa. Men kounye a nou nan Sitwon, e nou dekouvri yon bèl espas ki montre ke gen avni e ki montre ke jèn fanm yo tou, yo ka envesti yo nan peyi a. Yo pa sèlman ka envesti yo nan pwodui bote, nan ale nan yon ansanm de bagay ki sitou, jeneralman moun, anpil moun panse se fi ki ka fè yo. Men fi pa gen etikèt sa sèlman sou yo, fi ka envesti nan agrikilti, fi ka travay nan latè, fi ka fè anpil bagay yo panse ke gason sèlman ki te ka fè l. So nou dekouvri jaden an, nou wè bèl espas sila. E kounye a, kisa w ap di moun k ap gade, kijan yo ka konsome pwodui fèm yo, Ferme Agricole de Maribaroux? Ki kote yo ka kontakte ou? E si yo bezwen fè kòmand, si moun nan Pòtoprens, kòman l ka fè sa tou sa, oubyen Etazini, kòman l ka fè sa? Bon, pou tout moun ki ta renmen sipòte nou, paske yonn nan fason w ka sipòte nou, meyè fason an se lè w plase kòmand ou. Pa bliye tou nou, menm si w nan espas sa la, ou pa wè siwo myèl yo, men nou gen riche tou. Ou konprann, nou nan pwodiksyon myèl, petèt nou gen dwa pa gentan vizite l jodi a, paske se jis anba nan Mannwèl li ye, ou konprann? Men ou ka kontakte nou alèz sou 35 58 70 30 pou plase kòmand ou. Paske lè ou, a chak fwa ou fè nou vann, ou kontribiye nan ede espas sa, nan ede m kenbe espas sa vivan, ede m pran swen plant yo, ede m pran swen ti pitit mwen yo. Paske jan m di nou an, m renmen plant yo menm jan avèk pitit vant mwen. Nou gen dwa pa kwè m, men se sa l ye. M pa gen lòt fason ke m ka pwouve nou sa, men m renmen plant yo. Donk nou gen email nou tou, ou ka kontakte, ou ka ekri nou sou ruguettejean85@gmail.com. Nou disponib 24 sou 24, paske mwen menm m pa yon moun ki pa prèske dòmi. Paske m ap reflechi, anpil ide ki monte nan tèt mwen, se toujou devan jou nan lè 1 è, 2 è, 3 è di maten, epi m mete l, pandan l pase nan tèt mwen, m deside ekri l, m mete l sou papye, m mete l yon kote, apre m pral travay sou li. Donk, ansanm, m panse, olye nou fè chwa, n ap di, a, dèfwa pwodui Sendomeng, dominiken an, ki soti nan kay vwazen an, l ap, li a pi bon mache, nou fè chwa de li. Donk, pito nou voye nou nan pwodui lokal yo, paske si nou sipòte pwodui lokal yo, pwodiktè ayisyen yo, y ap gen plis chans pou yo ogmante pwodiksyon an, pou yo plante plis, pou yo fè pil, pi, pil, plis bèl bagay nan peyi yo. Donk, m ret kwè sa. Èske nou pa sou rezo yo tou, tankou Facebook, Instagram? Wi, nou gen paj Facebook nou ki se Ruguette Jean, e jan nou wè l la, nou gen prè de 15 mil moun k ap swiv nou sou paj la. Donk ou ka al swiv nou, ou ekri nou tou sou Messenger, w ap jwenn nou, nou disponib.